Pran kouraj nan lavi, paske ou pa konn kot Bondye prale avèk ou. Jodi a bagay yo ka trè difisil pou ou, men demen ou pa konn kòman lavi ap ye pou ou. Se sa k fè ou pa gen dwa fè tèt ou mal, ni antre nan de seri de bagay ke w ap regrèt demen. Men dakò, dakò tann Bondye, dakò wout Bondye deside pase avèk ou pou fè w rive kote w dwe rive a. Paske yon jou, y ap voye chèche w. Yon jou, non w va monte nan lespri yon moun pou l rele w. E se sa k rive nan Jenèz 41. Farawon voye rele Jozèf nan vèsè 14 la. Farawon fyaple Jozèf pou mete Jozèf deyò nan prizon an. Jozèf pran prizon. Frè e sè, lè w ap pran prizon nan yon peyi ki pa peyi pa w, dayè, limigre n'a aucun droit. Wi, limigre n'a aucun droit, menm si w tande gen dwa entènasyonal tou e tou, limigre n'a aucun droit. Yo trete w, yo maltrete w. Men, malgre tout bagay sa yo, Jozèf te gen Bondye sèlman, li pa t gen pèsòn. Dayè, li pa gen kouzen, li pa gen kouzin, li pa gen pèsòn moun ke l konnen nan peyi a. E l pran prizon an nan peyi ki pa peyi pa l, pou yon bagay ke l pa konnen. Mirak de Letènèl sèlman k pou mete l deyò. Mirak de Letènèl. Labib di nou nan Jenèz 41, Farawon fi aple Jozèf, dan le vèsè 14. Farawon voye rele Jozèf. O, frè e sè byeneme dan le Senyè, konn gen sitiyasyon w ap konnen nan vi w, ou t ap mande èske yon jou w ap soti ladan l. Wi, yon jou w ap soti ladan l, wi. Yon jou w ap tounen paj la. Menm si ou wè bagay yo dire, men piga w pèdi espwa, car celui qui a fait la promesse est fidèle. Celui qui a fait la promesse est fidèle. M pa konnen pou ki moun maten an pawòl sa yo ye, men w bezwen pran kouraj, paske w gon pwomès sou lavi w. Pa gade sa w ap travèse yo, men gade Bondye ki avèk ou. Gade mirak Bondye, ou sòti ou antre. Gade kòman Senyè akonpanye w, malgre w nan sitiyasyon difisil, men Bondye toujou avèk ou. Joseph était esclave chez Potiphar, mais l'Éternel était avec lui. Pendant que l'Éternel n'était pas avec Potiphar, mais il était avec Joseph l'esclave. Gen moman w ap konnen nan vi w Bondye dakò ke w konnen yo. Se yo k ap fè w rive kote w dwe rive a. Pa bay tèt ou pwoblèm pou yo. Si Letènèl te kapab avèk Jozèf dan lesklavaj, dan la sèvitid ke l te ye, Letènèl te avèk li. Se pou konnen menm si ou nan sitiyasyon ke w ye a, Bondye avèk ou. Se sa k pi enpòtan. E yon jou w ap sòti ladan li. Frè e sè byeneme dan le Senyè, ami oditè de la priyè di maten. O, Bondye pral pèmèt ke pwomès la akonpli nan lavi Jozèf. Pwomès la pral akonpli. Le Dieu Tout-Puissant, le Dieu d'Abraham, d'Isaac, d'Israël, ki fè pwomès la, li fidèl pou l akonpli li. O, nan Jenèz 42, Bondye pral pèmèt ke sa Jozèf te wè nan sonj nan Jenèz chapit 37 la pral akonpli, wi. Sonj Jozèf te fè a, wi, frè l yo te rayi l la, wi, yo pral akonpli. Wi, sonj lan pral akonpli. Pwomès yo pral akonpli pou Jozèf. L'Éternel est grand, très digne de louange. O, byeneme frè e sè, gen moman w konnen nan vi w, si w konnen se la Bondye t ap rive avèk ou. Gen pwoblèm ou te konn bay tèt ou. Gen plizyè jou ou te konn ap kriye. Si w te konnen se konsa Bondye t ap prale nan nivo sa avèk ou, ou pa t ap kriye non, men ou t ap bay Bondye lwanj. E ou konnen, se toujou pi devan nou konprann pouki.